Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye zanmi m yo, fanmi mwen yo, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm. Mwen di nou mèsi zanmi m yo, mèsi paske nou kòmanse abòne, nou pataje, nou like, nou kòmante, waw, nou fè kè m kontan anpil. Mwen di nou mèsi, mèsi e paske chanèl la fèk kreye, m manke yon grenn moun pou m gen 100 abòne. Mezanmi 9 jou depi chanèl la kreye, kòman pou m ta pa ta di nou mèsi? Mèsi, mèsi. Ou menm ki pako fè sa, ou ka ale sou YouTube, w ap make Enoa Michel, w ap abòne avè nou, a chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo, w ap jwenn li alèz. Ou menm ki ka jwenn videyo sa, ou ka peze vè w la. Epi, w ap ka wè kijan pou w abòne, e pa peze nan mitan videyo a, peze vè w la pito pou w ka wè kòman pou w abòne. M swete w pral fè sa kounya, m di w mèsi dèske w pral fè sa. Nou p ap rete twòp, n ap antre nan enfòmasyon yo. Ayiti, ensekirite, nou konnen Ayiti ap viv nan yon sitiyasyon ki trè dwòl paske moun pa ka mache, moun pè moun, depi yon moto pre w, ou prèt pou vòltije, depi yon machin klaksyone, ou prèt pou vòltije, sa vle di Ayiti ap viv nan yon sitiyasyon ki trè mal, ki trè dwòl. E ayè, chofè minis jistis la mouri. Li mouri, malerezman li mouri, yo tire li, e li te avèk madanm ni, men madanm ni touche. Malerezman, madanm ni pa mouri, nou di l, nou di Bondye mèsi, se sèl chofè a ki mouri. Kounya la, minis lan, m kwè l avèk dlo nan je l paske chofè l mouri, li pran kou. Kounya la, y a demele kòz yo, y a chache yon mwayen, y a chache yon mwayen, y a chache yon teknik pou yo wè si yo ap rive sou kriminèl sa yo, sou sanzave sa yo k ap detounen pèp la lan aktivite yo, ki fè pèp la pa ka mache, yo pa ka menm al la bò lakay yo. M kwè, depi ensekirite a, depi nèg yo kòmanse rive sou palman an, yo kòmanse rive sou minis jistis, m kwè y ap fè yon mwayen kanmenm. Paske malerezman se pa sa nou ta vle, paske chofè a pa konn anyen li menm se travay l ap travay. Malerezman li mouri, madanm li sou kabann lopital ap pran swen ke k al nesesè. Lòt enfòmasyon ankò, lòt enfòmasyon ankò, menm ayè ankò, endividi yo pa rive idantifye arete yon elèv k ap fè katriyèm ane fondamantal Kafou, tou pre lekòl li, li ka pran yon 5 nan yon mèt, yon kilomèt pou l rive nan lekòl li, malerezman, yo kidnape l. Sanginè yo kidnape l. Yon timoun k ap fè katriyèm ane fondamantal, mezanmi, nou wè e lekòl li prale, pou nou pran timoun sa pou n kidnape l. Èske moun sa yo gen kè lan men? Antouleka, mesye leta, w a fè travay ou. Nou konnen, menm ayè ankò, gon chofè yo kenbe, gon chofè yo kenbe avèk yon pakèt katouch ki anndan, se kòmsi yon DVD, misye t ap pote katouch sa yo, 766 katouch, misye t ap pote yo, daprè enfòmasyon li bay dcpj. Li bay manti pa l, paske l di konsa, se pote yo te pote l pote pou lajan, se transpòte l ap transpòte l, yo di pou l al bay li tèl kote, tèl kote. E poutan, daprè enfòmasyon n genyen, bal sa yo, minisyon sa yo, se lan Savyen yo te prale, se lan Latibonit lan yo te prale. Sa vle di, nou menm, nou menm k ap mache, menm ke yon moun ta ban nou kenbe yon chasè nwa pou nou, pou li, e fè nou gade sa k ladan l, paske Ayiti pou le moman la l pyeje. Sa ka rive chofè a, li menm, li pa t konn anyen, se ba l yo ba l pote l ale vre, men sa ka rive se konbinezon l pou l ta al pote 766 grenn katouch. Hein! Sa pou fè katouch sa yo, èske moun sa yo prale lan gè? M konnen Ayiti pa gen gè, Ayiti pa lan lòt gè avèk lòt peyi. Malerezman, yo mete lapat sou chofè sa, kounya l ap reponn kesyon dcpj. Nou p ap fè videyo nou long, apremidi a, Jovenel, prezidan nou, Jovenel Moïse, anonse sou Twitter, li pral pale avèk pèp la. Kounya la, n ap tann li, paske menm ke li an liy, nou pral gade èske nou ka gade l, epi n ap vini pita pou yon lòt videyo. Mwen di nou mèsi, mèsi dèske nou te la ansanm avè nou, paske zanmi nou yo repwoche nou, paske yo di n videyo nou twò long, se sa k fè nou pa vin ak plis enfòmasyon, nou gen plis enfòmasyon, men se enfòmasyon sa yo ki plis enpòtan, epi nou bay yo. Pa egzanp, se kòmsi yo kidnape yon timoun, yon chofè mouri, epi katouch ap antre lan yon peyi, ou konnen, sa vle di Ayiti ap viv lan yon sitiyasyon ki trè difisil. Men, malerezman, Léon Charles, Léon Charles, li vini, l ap fè kèk ti bagay se vre. Men, pandan l ap fè kèk ti bagay la, n ap bat bravo pou li. Men, lè kidnapin ap fèt agoch adwat, moun ap mouri agoch adwat. Menm ke w ap fè ti kèk operasyon nan kèk ti zòn, moun ap bat bravo pou ou, men fò w chita pou chache vrèman solisyon an. Kote kidnapin sa yo sòti? Si e gwo nèg k avèk gwo vès yo, si e nèg ki panse se yo k mèt peyi yo, e pou nou chita pou nou planifye, pou nou stope nèg sa yo. Paske jan m wè nèg sa yo k ap fè kidnapin sa yo, m sonje anvan Odma te mouri, paske menm ke yo di Odma pa mouri, men menm pou mwen menm, mwen konnen l mouri, dapre enfòmasyon pa m. Anvan l te pran bal, ban m byen pale, li te gentan bay tout verite sou afè kidnapin sa yo. M kwè Leta fè l aranje l pou l wè kijan l te ka ranje sa. Pèp la pa ka soufri ankò. Kote w konnen yon pèp, yon ti malere, pa ka menm manje menm pou ap kenbe l pou ap mande l 100 000 dola ameriken. Menm yon moun aletranje pa ka jwenn kòb sa yo. 1 milyon dola ameriken. Menm yon moun k ap viv aletranje pa ka jwenn kòb sa. Alevwa yon ti malerèz Ayiti k ap vann ti dlo pou mande l tout kòb sa. Kote l pral jwenn li? Konprann? Ou ka mande moun nan 10 000 dola, men menm ke l vann tout sa l gen, l pa ka bay li. Sa vle di, nèg k avèk zam yo, mesye li lè, li lè pou nou pran konsyans. Nou ka chache yon lòt bagay pou nou fè. Paske gen plizyè moun ki chwazi vann dlo pou l pa antre lan move zak. Pa vin di m konsa, se moun, se entèl ki mete w lan bandi, se entèl ki mete w lan bandi. Non. Fè nou chache yon estrateji pou tèt nou, pou nou wè si n te ka sòti tèt nou, pou n ka viv alèz. Se sèl mesaj sa m te ka voye ba bandi yo. M konnen mesye, lavi nou trè kout. Si kòmsi nou antre nan dan yon legliz, nou antre lan yon komisari n al repwoche, n al bay rann tèt nou ale, l ap pi mye pou nou. Paske lavi nou trè kout mesye. M ta swete nou remèt zam mesye, paske nou pa lan gè avèk pèsòn. Pèsòn, pèsòn, pèsòn. Se ak pwòp Ayisyen parèy nou, pa gen blan Ayiti, se kèk ti blan, nou pa menm rive sou blan yo. Malerezman, e se sou ti pèp parèy nou an n ap fè sakrifis. Se mesaj sa yo m te voye ba nou mesye. M ta swete nou pran konsyans mesye. Depoze lèzam, epi nou ka antre legliz. Depi nou konvèti nou antre legliz, tout peche nou padone. Nou rive la, mèsi a tout moun ki t ap koute nou. Mèsi, m ta swete nou pataje, like, kòmante, epi n a di n kisa nou panse. Mèsi tout moun, I love you, pita pou yon lòt videyo.